Nou toujou tande granmoun yo repete pawòl sa, sa w pa vle wè a, se li w ap wè. Nou toujou tande granmoun yo, yo repete pawòl sa, sa w pa vle wè a, se li w ap wè. Nou pa konnen kote yo jwenn pwovèb lan, èske se retounen nan tan BC, ebyen pou yo ta jwenn li nan tout parabòl Jezi t ap bay yo. Men, granmoun yo, yo toujou repete l. Pa bliye nou se Sak Talk Show, ou menm ki fèk jwenn nou, abòne sou chanèl sa, klike sou ti bèl notifikasyon an, a chak moman ke nou voye yon nouvo live, pou w ka resevwa l. Nou pral pale de Bedjine Kadilak, ke nou wè e pa gen anyen ke yo fè jodi a la, ke nèg ki nan miko pou yo dijere. Pa gen anyen. Li mèt yo fè byen, ebyen, e nou pa janm wè ke yo fè mal, se toujou byen ke yo fè. Se toujou byen ke yo fè, y ap chante, ebyen, pou pote bay, an nou di, fanatik e melomàn mizik. E se yo nan endistri, yo son atis, yo dwe pwodui pou yo pote, ebyen, anndan endistri an. Se sa ke nou wè ke yo fè. Nou pa wè ke yo fè pèsòn moun mal pou jan ke nou wè, ebyen, nèg ki nan miko, ebyen, yo ye jodi a la. N ap pale de nèg sa ki rele Oli an, nèg sa ki rele Oli, Oli ki bay tèt li non Oli Stereo, e daprè John Wesley Delva, misye te pase nan radyo, men son nèg ki te aprann bonè. Tande byen wi, John Wesley Delva di misye son nèg ki te aprann rapid. Aprann rapid vle di konsa ke, kisa l vle di? Li vle di, premyèman, sa w ap fè an pa konn sa w ap fè an. John Wesley Delva pa vle di misye konsa ke, ebyen, sa ke w ap fè an, ou pa konn sa ke w ap fè an, men li senpleman di konsa ke misye son nèg ki te aprann rapid. Aprann rapid vle di, èske w son moun vre ki gen bon konesans lan pou aprann rapid lan, oubyen non, èske w pa gen bon konesans lan? Aprann rapid nan ki lekòl medya ke Oli, ke l pase an Ayiti, nou pa konnen, sa son lòt bagay. Paske nou di w, anpil grenn Ayisyen yo la, y ap sèvi avèk lisans ki rele tout voum se do a, paske yo konnen, ebyen, kominote ayisyen an ka pran nenpòt bagay nan men yo. An nou di, ann ale. Ebyen, Bedjine pral nan ba yo, pral nan ba yo, se pa gen pèsonn moun ki te konnen, paske pou standa ba yo, se li pa fè pwomosyon otou de radyo stasyon ayisyen, otou de, kòm nou pa gen radyo stasyon, son seri de nèg ki sou entènèt lan, ka yon bann peti demachè, ebyen, Michael Brun wè, ebyen, al gaspiye yon kòb nan men nèg sa yo, se pou ryen, ebyen, Michael Brun pa janm anonse men ki atis ke l ap genyen anndan ba yo. Ebyen, e nou kwè ke nou te fè yon podcast menm pou nou te di konsa ke poukisa, ebyen, nou pa janm wè Bedjine Kadilak anndan ba yo. Nou te fè yon podcast sou sa, poukisa k fè nou pa janm wè Bedjine Kadilak anndan ba yo. E, èske nou pral leve podcast lan? Non, nou pa leve l paske nou pa konnen èske yo t ap la. Paske standa ba yo, pa gen yon atis ke Michael Brun li anonse sou yon flyer oubyen di ke ki pral anndan. Ki pral anndan nan ba yo. Sa vle di se wè w pral wè atis lan, li debake anndan ba yo. Men gen anpil moun se ki tipikal, ki toujou la anndan ba yo. Lè w pran Rutshelle Guillaume, lè w pran Anie Alerte, sa fè lontan, ebyen ki ap patisipe anndan ba yo. Se sa k fè ou jwenn anpil fanatik Anie Alerte e Rutshelle, yo toujou, a chak moman ke y ap pale ansanm avèk yon fanatik Bedjine Kadilak, ebyen, yo toujou ap rale, yo di w konsa ke, oh, atis mwen an t al chanpyon nan festival, t al chanpyon nan ba yo. Pa gen chanpyon nan festival, e nou pa kwè ke ba yo gen chanpyon ladan l tou. Pa gen chanpyon nan festival. Pa gen chanpyon, festival pa yon kanaval. Paske gen de fwa gen de tèm ke w ap anplwaye, ebyen se de tèm malad ke yo ye, se de tèm ke ou pa ta sipoze repete nan figi moun. Paske lè w pral di konsa ke Rutshelle pral chanpyon nan Konpa Festival, m poko janm wè sa. Lè w pral di Anie Alerte pral chanpyon nan Konpa Festival, e T-Vice pral chanpyon nan Konpa Festival, lòt ankò pral chanpyon nan Konpa Festival. Konpa Festival pa yon konkou, se yon festival, ebyen ke l ye, pa gen yon dezyèm pri, ni yon premye pri anndan Konpa Festival. Si genyen l fè m konnen. Èske moun ki òganize Konpa Festival, li janm anonse, ebyen, moun ki soti premye nan Konpa Festival lan, men tèl prim ke l ap jwenn, l ap jwenn yon machin, oubyen kisa ke l ap jwenn nan, ebyen, nou pa janm tande sa yo repete. Sa vle di, gen yon seri de pawòl ke w pral repete, ebyen, ki vin parèt kòm de pawòl bèbè, de moun ki rete anba bouch, de moun ki pa konn tèm yo vre, ki pral anplwaye tèm yo. Sa vle di, ou jwenn sa nan bouch fanatik ni Rutshelle, ni fanatik Anie Alerte, ke w jwenn yo toujou ap repete, ebyen, Rutshelle al chanpyon nan Konpa Festival, Rutshelle al chanpyon nan dis, Rutshelle al chanpyon nan dat. E yo prè pou yo rale ti twofe krizokal ke Rutshelle pran yo, paske Rutshelle poko janm pran yon bon gremi vre ki rete. An palan de gremi, ebyen, e Blondedy Ferdinand te nan BET Award lan, Blondedy Ferdinand te nan BET Award lan, gen anpil moun ki ap pran la, k ap di poukisa ke yo pa wè, yo pa wè Florence. Florence te gentan fè l. Sa vle di genlè Blondedy la, chak sa l wè Florence ta foure pye l ladan l, l ap fè yon fason, ebyen pou l foure pye l pou l ka. Se la n vin wè etchèmay sa, se yon etchèmay tèt chaje a wi. Se la n vin wè kominote ayisyen an la, se yon kominote tèt chaje. Se sa k fè w wè, ebyen, Rutshelle, Anialè, tout moun sa yo, yo nan nivo ke yo ye an, vin lage yon seri de nèg ki nan mikwo tou, ke moun sa yo y ap peye, ebyen, moun sa yo ap fè anpil dega anndan kominote ayisyen an. Pandan, ebyen, pèp la, l ap goumen avèk yon kesyon de ti pyès, yon kesyon de ti pyès pral koupe, pèp la, li an boulvès, men nou pa jwenn yon moun ki pou pale pou yo. Nou jwenn de black ameriken k ap fè de show, k ap fè de show, ebyen k ap pale o nivo de deklarasyon ke Meghan li menm li pral fè nan mikwo pou fè konnen ke pou Ayisyen retounen lakay yo pandan Meghan li menm li pa ameriken, ebyen li menm tou li ta sipoze retounen lakay li, men w pa jwenn yon grenn Ayisyen ebyen nan mikwo ki pale de sa. Gen anpil nan yo ki citizen. N ap jwenn yon pakèt grenn Ayisyen la ki gen lavwa o chapit ki citizen, ki nan mikwo, ebyen nou pa jwenn yo fè anyen pi serye vre. Nou pa yo fè anyen pi serye. Nou wè de black ameriken jodi an la, ebyen k ap defann Ayisyen. Ebyen n ap bat yon gwo bravo pou anpil black ameriken yo, paske se pa de la, ebyen ki wè, se pa senpleman Ayisyen ki menase, men ebyen se yo tout kòm black ki menase nan mond lan la jodi an la. Yo wè, se yo tout nèt ki menase nan mond lan. Pandan n ap di w sa, chè de poul leve sou nou. Ebyen se tout grenn black nan mond lan, ebyen ki menase. Ke w p ap jwenn aksyonè k rele ni Dadou, ke Carel li menm l ap chita a chak epòk ke l wè Ayisyen ap fè yon bagay, li pran avantaj de li. Li wè Ayisyen, Ayiti al nan koup di mond, ebyen li gentan pran. Li gentan pran moute grenadye. Li ap fè konnen ke, ebyen, federasyon ayisyen pa t gen website. Se pa vre, paske, ebyen, website sa, Roro Pharel, ansanm avèk kòman Kesnel Pharel, sa ki reskonsab ekonomi an, ebyen, se moun, nèg sa yo ki te reskonsab pou travay, ebyen, website federasyon an, ki federasyon ba yo pakèt kòb ki manje tout kòb sa, pandan ke Carel wè, ebyen, e paske nou gon kominote, se pran woulib sou kominote a, se pran woulib sou kominote a, pandan ke Carel wè, ebyen, Ayiti al nan koup di mond lan la, li tou ap pale anpil, pa, o, federasyon pa striktire, federasyon pa gen yon bon website, li pa gen dis, li parèt ansanm avèk grenadye, nou di w pa gen anyen ke w wè nèg sa yo ke yo parèt, ebyen, se pou kominote ke yo parèt ansanm avè l, se pou y al regle koze yo, se pou y al regle koze yo, li parèt ansanm avèk grenadye, paske nèg sa yo se pran woulib, la ou pral jwenn Isidore pral envite anndan ba yo, ebyen ou pral fè Carel fè tankou se li menm ki envite Isidore, ebyen se li menm ki mennen Isidore anndan ba yo, se li ki mennen Isidore anndan ba yo. Nou kwè Michael Brun gen plis, pi avanse ke Carel, pou l ta kite se Carel ki pral envite Isidore anndan ba yo, ba yo pa pou Carel, ba yo se pou Michael Brun ke l ye. Men jan Carel ap pote tèt li, ebyen se tankou, se pa fè n ap di w nèg sa yo genlè yo nan titi ba w, yo genlè nan titi ba w, paske lè w ap gade mouvman nèg ki nan titi ba w yo, ebyen se menm tip de mouvman sa yo ke w ap jwenn nèg sa yo genyen, se menm tip de konpòtman, ebyen moun ki nan titi ba w yo, ebyen ke w ap jwenn nèg sa yo ke yo genyen. N ap pale de titi ba w, pou w ka konprann byen. Ou vle konprann nèg mòlòlò yo. Ki jan ou vle m di l ankò pou ou? Nèg mòlòlò yo, ebyen, se konsa ke yo aji. Ebyen, m di w sa, m fè yon pakèt esperyans ansanm avèk nèg mòlòlò yo, paske m te konn patisipe nan yon pakèt gwo, gwo toune, Beyoncé, lòt ankò, k ap fèt, ebyen, Rihanna, yon pakèt bann lòt, ebyen, lè y ap fèt, nèg sa yo, li mèt pwogram nan fèt a 8 è di swa, depi a midi, yo gentan devan stadium nan avèk pankad yo nan men yo, n ap pale de ti masisi yo, ebyen ti pankad yo nan men yo, ebyen paske moun sa yo gen plis masisi ki fanatik yo ke moun serye, ebyen ou toujou wè, ebyen menm mouvman nèg sa yo ap fè la anndan kominote a, se menm mouvman masisi an ke l ye, menm mouvman bòlòlò an, anndan Sak Talk Show nou ye. Lè w ap pran ti masisi oli, ebyen ki rete la, se pale anpil koze kremòl, otou de Bedjine Kadilak. Kisa Bedjine Kadilak fè Oli? Èske se pwomosyon Oli bezwen nan men Bedjine Kadilak? Si w bezwen pwomosyon nan men Bedjine Kadilak, prepare yon pwopozo, ebyen w ap voye pwopozal lan bay Bedjine Kadilak, bay administrasyon an, ebyen yo menm y ap wè w se yon nèg ki kredib, ebyen ki ka fè pwomosyon, ebyen pou yo ba w fè pwomosyon. Ki tip de pwomosyon ke Oli ka fè? Ki tip de pwomosyon ke Oli Stereo ka fè? Oli Stereo pa ka fè pwomosyon vre. M ta la, m di w, m di w, m gen pou m avili nou. M gen pou m avili nou la, paske nou p ap konnen kiyès l ap ye. M gen pou m avili nou. M ap fè, m ap fè dè atis rele nou, epi k ap voye, epi mande nou konbyen kòb ke nou chaje pou pwomosyon, epi k ap voye, k ap anonse ke li pral sòti yon albòm, epi k ap voye pwomosyon, apre sa pou n avili nou, pou n avili. Nou di w, nou tout gen pou nou avili. Nou tout gen pou nou avili. Nou tout gen pou nou avili sou entènèt lan la. Paske nou se yon bann moun ki san kapasite de pwomosyon, nou pa konn kòman pou moun fè pwomosyon vre, nou senpleman ka pase flayè. Nou di w si w pase, si e nan plas pase flayè, pa bay atis yo pwoblèm, al bay pwomotè yo pwoblèm. Se pwomotè yo k ap òganize pwogram, se pwomotè yo ki fè flayè, ki mete atis yo sou flayè. M rele pwomotè yo pou voye, pou voye flayè pou nou pase flayè, men pa bay atis yo pwoblèm otou de flayè. Pa bay atis yo pwoblèm otou de flayè. On atis soti yon albòm, jodi an la a, èske on atis bezwen, bezwen, bezwen on medya vre pou fè pwomosyon? Ebyen, si nou te di nou te gen radyo tradisyonèl, nou ta di wi, yo bezwen pwomosyon. Men jodi an la a, avèk de demachè ki sou entènèt lan la a, èske on atis vre bezwen demachè sa yo pou fè pwomosyon? Pou dabò, o nivo de teknoloji, nou ba de teknoloji, nou pa konn anyen de teknoloji. Nou pa konnen, lè on atis soti albòm, albòm ni nan, nan konbyen, konbyen streaming platform ke l ye, nan konbyen, konbyen kote pou moun, pou moun konsome albòm nan, ke albòm sa li menm li ye. Nou pa konnen vre, paske nou pa alèd de teknoloji, nou toujou rete nan grosso modo a, Sak Talk Show k ap pale, tag, tag, tag aksyonè k rele Oli an. E nou wè, jodi an la, a chak moman fanatik Rutshelle, fanatik Anie Alerte ap poste otou de Bedjine, ebyen, y ap rale de medya pou y ap fè konnen ke medya sa yo se, se, se de sòlda. Pa egzanp, lè y ap pran Cadet le Métronome pou y ap mete l nan plas sòlda, lè y ap pran men, e, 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 Luckson Show, y ap mete tout nèg sa yo nan plas, nan plas. E nou wè gen de fwa, lè Luckson Show ap pale, ebyen, li pa pale otou de oken djaz pou voye moute de oken djaz. Ebyen, bon, nou wè, lè, gen de fwa, lè Luckson Show ap pale, li pale otou de, si se tèl pwogram ki fèt, men ki kote pwogram nan fèt, si l tande kèk rimè otou de ni, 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 ni pisin oubyen lòt, li toujou gen de fwa kontakte moun, gen de fwa k ap pale oubyen mèt pwogram yo, ebyen pou vini nan chwa pou vin. E se sa k fè nou te jwenn ke nè, e, e, pwomotè sa k t ap òganize, òganize gala, ta pral vin desann pantalon Oli, paske se sa ki mete Oli jodi an la vin pi move, paske Oli vin, vin pi sanwont jodi an la, ebyen pou ap pale de Bedjine. Kisa Bedjine Kadilak fè Oli? Èske Oli bezwen pou l, pou l, pou l pote valiz pou Bedjine Kadilak, pou lave soutyen pou Bedjine Kadilak? Nou pa konnen anndan Sak Talk Show. Kisa Oli bezwen menm? Ou mèt tag Oli pou nou anndan podcast lan. Oli, n ap mande w anndan Sak Talk Show dezabòne ansanm avèk. Si w se fanatik Bedjine Kadilak, dezabòne ansanm avèk Oli. Si w se yon kominote vre ki vle avanse, dezabòne ansanm avèk Oli. Sak Talk Show k di l, ebyen nou menm nou mete yon pren sou li. Sa vle di si w bezwen yon kominote pou l grandi, dezabòne ansanm avèk Oli, paske Oli pa gen anyen ke l ka pote pou ou vre ki ka ede w, ki ka ede w. Jodi an la, nou, nou, nou soti nan 9 vakabon ki, ki pase sou pouvwa ann Ayiti, e se premye fwa sa pral fèt nan mond lan, ebyen, e paske nou se yon pèp ki, k ap fè istwa sou istwa, se, se sa wi, nou ap fè istwa sou istwa, men daprè tout istwa ke n ap fè istwa sou istwa, nou pa janm gon istwa vre ki akonpli, nou pa janm gon istwa vre ki bon pou pèp lan vre. Soti nan, soti nan Desalin jodi an la, ke y ap fè nou peye pou pouvwa, pou, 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 pou Desalin nan, ebyen, pou antre nan, nan, nan nouvèl òd mondyal lan, ebyen, paske nèg yo al fè maji ann Ayiti, yo pa jwenn pasaj lan, ebyen, nou, yo, yo ap maltrete Ayisyen pou sa. Ou vin nan koup di mond lan la, ebyen, yo pral wè twòp moun ki, twòp Ayisyen ki debake nan koup di mond lan la, ebyen, yo pral, yo pral, yo pral revoke tps moun yo. Se sa k fè n ap di ou menm ki gen rezidans, ebyen, pa, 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 pa imilye yon grenn Ayisyen ki gen tps, ou menm ki gen citizen, pa imilye yon grenn Ayisyen ki gen, ki gen, ki gen tps, ki soti Brezil, ki soti Chili, ki soti, ki, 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 ki antre sou Biden, pa imilye yo, paske, paske nou, nou tout nèt n ap pase nan menm etap lan, n ap pase nan menm paj lan, n ap pase nan menm liv lan. Pa bliye nou se Sak Talk Show, se tande l gade l wè l pote l ba ou yon lòt fason. La jodi an la, ebyen nou gen yon kominote, instead ke pou nou ta gen de nèg ki nan miko, ebyen k ap oryante popilasyon an, ebyen k ap pote de pawòl ki ka ede popilasyon an, ebyen ou jwenn, ebyen yon nèg a chak moman ke Bedjine Cadillac fin jwe yon kote, se li menm ki pou vin bay rapò, e rapò ke l ap bay yo, li pa janm deplase, ni li pa gen yon jounalis ke l ap travay ansanm avè l ki deplase k al nan bal yo. Ebyen li menm anvan ke djaz lan fin jwe, ebyen li menm anvan sa li deja gen rapò l ekri, li deja ap imajine, li di konsa ke bon, m pral parèt ansanm avèk tèl vakam, paske m bezwen, paske Oli bezwen fè yon non, se yon non ke Oli bezwen fè, li bezwen fè non an, ebyen atravè kiyès ke l bezwen fè l, li bezwen fè l atravè de Bedjine Cadillac, se la Oli bezwen fè non an, se la Oli bezwen fè non an, avèk figi krèm ni an, ebyen se, misye pa konnen konbyen bwat blonde lay ke l gen lakay li, l ap pase krèm, l ap pase krèm, l ap pase krèm, ebyen l ap pase krèm, li konprann li ka vin devni yon demwazèl, sa vle di se yon nèg ou ka mache la w ap jwenn li avèk tout ti tanga l anba l, w ap jwenn li ansanm avèk ti tanga l anba l, w ap jwenn ti tanga. W ap jwenn Oli avèk ti tanga l, m pa konnen ki koulè, se ti koulè woz yo, se koulè jòn, abriko, men w ap jwenn Oli ansanm avèk ti tanga l. Sa vle di, èske w ap pote yon bagay ki serye pou djaz lan? M pa kwè ke Oli pote yon bagay vre ki serye pou djaz lan. Nou t ap tande aksyonè a nan mikwo, ebyen k ap fè w konnen ke, ebyen, li wè, sa k fè Bedjine, ebyen, pale jan l pale avèk Max Report, se paske Bedjine tande kritik li yo. Ki kritik ke w bay? Ou pa bay yon kritik pou konstwi, ou bay kritik pou kraze. Se pa, ou pa janm bay yon kritik pou konstwi non, Oli. Ki kote w fè l? Ki bò w fè l? Ki bò w fè l? Toutan ke nou tande w ap pale, nou pa janm tande w pote yon kritik vre non. Nou pa janm tande w pote yon kritik ki bon. Se toujou move kritik yo, paske w ap jere yon kesyon de 1000 goud ke w pa jwenn. Menm Anie Alerte pral peye w, epi gen de fwa, malgre y ap peye w, gen de fwa ou pale mal de yo. Ou pale mal de yo. E te gen yon epòk ke w te pran tout tan w nèt, se te pale mal de Rutshelle sèlman. Ou te pran tout tan w, wi, se te pale mal de Rutshelle sèlman. E jodi an la, ebyen, kominote a, li lè pou nou sispann. Pandan Jimmy Danger te la, ebyen, tout nèg sa yo, anpil nan yo te rayi Jimmy Danger, ebyen, e sa fè nou menm n ap mande, n ap mande jistis pou Jimmy Danger, paske anpil aksyonè sa yo, yo te rayi Jimmy Danger, malgre yo panse ke yo ta fè l pi pwofesyonèl ke Jimmy Danger, ke yo fè l pi mal ke Jimmy Danger. Yo fè l pi mal ke Jimmy Danger. Yo fè l pi mal ke Jimmy Danger. Sa fè jodi an la, èske n ap manipile Bedjine Cadillac, ebyen paske nou nan misyon, ebyen pèsonn nou pa konnen kiyès ki dèyè misyon an, nou pa ka lage l sou do yon pwomotè, nou pa ka lage misyon an sou do kiyès moun ki dèyè misyon ke, ebyen Oli ki fè pati de nèg 4 pa 4 yo, Oli fè pati de nèg 4 pa 4 yo, ki misyon, ebyen nèg 4 pa 4 yo pou Bedjine? Ki misyon sa pou Bedjine Cadillac? Ki misyon li ye pou Bedjine Cadillac? Paske nou konn tande w nan 4 pa 4, ou konn nan 4 pa 4, ou konn nan mikwo Dadou, ou konn nan mikwo tout lòt ankò. Paske y ap chache tout aksyonè, tout aksyonè pou yo mete bò kote yo, yo p ap chache moun pwofesyonèl, moun debyen pou yo mete bò kote yo, y ap chache tout de aksyonè tèt chaje yo, ebyen ki nan masonlòj ansanm avè yo, ki nan limen balèn ansanm avè yo, ki nan aksyon ansanm avè yo, se menm tip de nèg sa yo ke y ap chache. Y ap chache moun ki pwofesyonèl. Jodi an la, ebyen, apa gon seri de Ayisyen k ap pale mal de, yon seri de moun k ap pale, yon seri de lòt nasyon k ap pale mal de Ayisyen. Nou konn fè maji konsa. Poukisa nou pa fè maji dèyè yo? Poukisa nou pa fè maji dèyè yo? Nou pa ka fè maji, men nou ka fè maji dèyè Ayisyen. Sa vle di, ki misyon Oli, konbyen kòb ke Oli genyen nan men l la, ebyen pou eseye pou kraze Bedjine Cadillac la, konbyen kòb ke li ye, kiyès moun ki peye Oli, ebyen pou, ebyen li ap debalorize djaz lan, kiyès moun ki peye l? Tag Oli la pou nou, tag li. M pa konnen ki kote aksyonè an ye, ki kote foli medya ye, doktè rat lan, men nou pa konnen ki bò ke l ye. Masisi grandi an, lè w vin fè masisi nan granmoun, se yon bagay ki lèd wi, lè w vin fè l nan granmoun. Li lèd anpil. Jodi a la kisa ti jèn yo fè w? Ou pa yon atis, ou pa, m pa di ou pa yon enjenyè de son, ou pa yon enjenyè k ap, m di, yon atis soti yon albòm, ou pa yon aranjè, ou pa ekri mizik, ou pa, m pa konnen kisa w ye. M ta lage yon vye tèks avèk anpil erè ba ou, pou m wè kisa w t ap fè ladan l. Pou m wè kisa ke w t ap fè ladan l. Pou m wè kisa ke w t ap fè ladan l. M ta ekri yon entèvyou avèk anpil erè ba ou pou m wè kisa ke w ap fè ladan l. Pou dabò show lan pa gen direktè, pa gen moun k ap direkte l. Se ou jwenn yon chalatan fè yon ti studio pou ou la, ebyen ou dèyè studio an la, ebyen ou fin awoyo. E sa fè nou pa janm gon studio k serye vre. Nou pa janm gon studio k sanble avèk studio vre. Nou toujou se pentire on kote konbyen koulè, epi se sa k rele studio pou nou. Se sa k rele studio pou nou. Mande w kisa k on vitio 7, ou pa konnen l. Ou pa konnen kisa k on vitio 7. Mande w èske w gon staff anndan medya w lan, ou pa gon staff anndan medya w lan. Mande w èske w gon direktè k ap direkte show w lan, ou pa gon direktè k ap direkte show w lan. Paske n ap sèvi avèk sa k rele lisans tout voum se do a, depi nou parèt nou bay li, depi nou gen 3, 400, 100 moun k ap gade nou, ebyen nou santi, ebyen nou nan, nou nan syèl la, nou santi nou bò kote Jezi, nou bò kote Bondye, se sa ke nou panse. Nou la senpleman pou nou ganstirize on kominote o nivo de bèl pawòl, o nivo de bèl pawòl, o nivo de pawòl tèt anba, o nivo de pawòl matchòkò. Ebyen se sa ke nou la, ebyen pou nou fè. Jodi a la, ebyen, ou pral pran 9 aksyonè, ebyen, ki te sou yon pouvwa, ebyen, ki pral vin redui a yon sèl, depi sou 9 lan, nou pa janm fè anyen, yon sèl lan li menm, malgre li tande y ap mande pou Ayisyen retounen lakay yo, pou Ayisyen retounen lakay yo, men ou pral jwenn, ebyen, retounen lakay ki kote moun yo pral pase? Ebyen, ou gen èpòt entènasyonal ou, ebyen, se la pou moun yo ta desann, nan èpòt entènasyonal ou, ki pral okipe pa lòt nasyon, ebyen, de baz militè. Li pral okipe. Ou pral gen peyi w pandan menm nasyon sa k ap mande pou Ayisyen tounen an, ebyen li pral gen twazyèm pi gwo anbasad li an Ayiti. Li pral genyen l. Li pral genyen l. Ebyen ou gon aksyonè sou pouvwa, ou gon sanzave sou pouvwa, ou gon on trip pouri sou pouvwa, eskize nou, anndan Sak Talk Show, ebyen yo pa ka di anyen. Ou gen dè aksyonè bò isi an la ki nan miko, dè aksyonè rabi ki dèyè miko, ebyen ki la, se senpleman pou pale mal dè atis senpleman. Yo pa la pou yo regle anyen. Yo pa la pou yo regle anyen. Sak Talk Show k ap pale. Nou, podcast sa, nou se yon podcast pou tout grenn Ayisyen, e n ap di w kouraj a tout grenn Ayisyen. Nou pa kè nou menm si nou retounen kounye a nan peyi nou. Menm nou ta retounen e ke on bandi ta touye nou menm kote nou tounen an. Ayisyen pa mechan jan moun panse a. Ayisyen mechan avèk Ayisyen parèy li. Men Ayisyen pa mechan pou lòt nasyon. E pou dabò, lòt nasyon e toujou dan griyen ke Ayisyen ye ansanm avè l. W ap gade menm nan koup di mond lan, akoz de nayivte nou, ebyen, nou pran, nou, depi nan premye match nou, paske nou twò nayiv, ebyen, pral pèmèt ke, ebyen, nou pral, nou te ka nan dezyèm tou, nou te ka nan dezyèm tou, nou te ka nan dezyèm tou. Si nou te kale premye match lan, ta pral pèmèt ke yon motivasyon, paske depi nan premye match lan, abit kòmanse debalorize w, ebyen, pou w antre nan lòt match yo, ebyen, tout sa toujou rete nan bren nou. Èske lòt next abit lan ke m pral jwenn nan, èske l pa pral fè menm bagay? Èske sa vin rete tankou sa moun yo konn rele sikatris, ebyen, ki nan ou menm? Sa vle di depi nan premye match lan, yo deja debalorize w nan premye match lan. La nou pral vin jwenn, ebyen, aksyonè sa ki rele Oli an, ki vle bati kapital li otou de Bedjine Cadillac. Li vle bati kapital li otou de Bedjine Cadillac. Èske se 1000 goud, jan Wendy konn di l lan, ke Oli bezwen? Si w bezwen, ou bezwen 1000 goud, fè l pwofesyonèl, pase pa administrasyon k ap jere djaz lan, ebyen pou mande yo yon reklam. Di w se tèl medya, ebyen men package ou, men kisa ke w ap ofri, men kisa ke w ap ofri. Paske atis lan pa ka vin ba w yon pwomosyon, ebyen ou menm ou p ap ofri l anyen. Sa vle di se ta pran yon kòb jete l atè. Se ta pran yon kòb jete l atè. Se ta pran kòb jete l atè. E pa joure ke n ap joure w, Oli. E pa joure ke n ap joure w. Ou son Ayisyen, ebyen fè l pwofesyonèl pou tout Ayisyen wè, pou yo di konsa ke bon, gen yon moun ki ka defann mwen, gen yon moun ki ka ede m. Men m pa wè ke w ap ede kominote an, nou pa wè ke ou prale okenn kote avèk kominote an. Nou pa wè ou prale okenn kote. Pou dabò se kraze ke w ap kraze kominote an. A chak moman ke w ap pale, se pa senpleman de atis yo ke li rive, li rive bò kote fanatik yo, e fanatik yo tou, li pa fè fanatik yo byen. Sa vle di si li pa fè fanatik yo byen, se pa atis yo senpleman w ap maltrete, men w ap maltrete, ebyen, moun k ap mache ansanm avèk atis yo, e w ap maltrete tou ni melomàn mizik, ni pwofesyonèl mizik. M ap tande yon pwofesyonèl avan yè k di m konsa ke, men kisa Oli sa ye li menm? Ki tip de medya? Ki kote l aprann medya? M di m pa konnen. M pa konnen ki bò l aprann medya sa. M pa konnen ki kote ke li aprann medya. M pa konnen ki bò. O, li aprann. Jiska mentnan, nou tande John Wesley Delva, ebyen, ki pral di nou konsa ke men nan tèl radyo ke li te pase, men pase nan tèl radyo, èske pa jeran radyo a ke Oli te ye? Èske se vre Oli te yon jounalis? Ki tip de jounalis ke li te ye? E si w ta bay Oli yon bon atik pou Oli ekri, Oli p ap ka ekri yon atik vre. Gade Bayo sot fèt la, anpil atis patisipe nan Bayo, men pa gen yon nèg ki ekri yon atik otou de Bayo. Pa gen yon nèg ki ekri yon atik otou de Bayo, e tandiske BET Awards sot fè, ebyen ou jwenn gen de medya ameriken, ebyen ki ekri des atik de BET Award, men ou p ap jwenn ke Bayo sot fèt la, ebyen pou ta jwenn ke yon nèg ki nan mikwo, lè w pran Carel, lè w pran lòt ankò ki te anndan Bayo, men w p ap jwenn youn nan yo vre ki ka ekri yon atik otou de Bayo. Ou pa jwenn youn nan yo. Ou pa jwenn youn ki ka ekri yon atik otou de Bayo. 10 an, 10 an egzistans depi Bayo li la, ebyen, 10 an sa, nou ta sipoze leve nan maten pou nou jwenn des atik pozitif otou de Bayo. Nou ta jwenn des atik, paske te gen atis ki te, ann di, parèt anndan Bayo la, ebyen, ki souke Bayo, ki souke Bayo, ki souke Bayo. Nou p ap jwenn, nou p ap jwenn des atik, paske nou pa gen nèg de mikwo la. Nou pa gen nèg de ekri, men nou gen yon seri de nèg de mikwo. Lè w ap pran yon nèg tankou, lè w ap pran Dadou, nèg sa yo ka ekri atik, lè w ap pran Lewa, nèg sa yo ka ekri atik, lè w ap pran nèg Randevou yo, lè w ap pran nèg Wilfrid Konpayi 20, tout nèg sa, nèg sa yo ka ekri atik, kote nou pase, malgre teknoloji an devan nou la. Jodi a la avèk chat lan la, ansanm avèk DeepSeek e Claude, ansanm avèk yon pakèt bann lòt ankò, ebyen li fasil, li fasil pou nou ekri. Li fasil pou nou ta ekri jodi an la. Pou nou ta ekri, men gen defwa tou, ekri èske w ap ka korije. Paske gon kesyon de, fò w konnen ki tip de, ki jan w pral mande, ou pral mande ChatGTP, fò w konnen kòman w pral mande DeepSeek, fò w konnen kòman w pral mande Claude, paske si w pa konn kòman w pral fè kòmand yo, ebyen la ou ka nan dlo, ou ka jwenn anpil erè. Fò w konnen ki jan ke w pral mande. Fò w konnen ki jan w pral mande. Ke w ta mande l an fransè, an anglè. Ou pale fransè, mande l an fransè. Ou pale kreyòl, mande l an kreyòl. Ou pale anglè, mande l an anglè. Men nou pa ka ekri yon bon atik vre. Si w ap fè yon etalaj de Bayo, ebyen, ou ka ekri yon atik otou de kòmansman Bayo e de 10 an Bayo an. San w pa bezwen ekri twòp bagay, just yon sèl kòmand senpleman, ebyen, chat lan ap fè l ba ou, DeepSeek ap fè l ba ou, ebyen, e Claude ap fè l ba ou. Sa vle di, ou ka fè l, men, ou, kisa, ou te konn, ou konnen, menm yon konpitè menm, mande w si w konn kòman pou w ouvri, pou w fè anyen nan yon konpitè. Ou ka konn kòman pou w ouvri konpitè a, peze bouton, mete password, men ou pa konn anyen vre nan konpitè a. Ou pa konn anyen. Ou pa konn anyen nan konpitè a. Nan anpil nèg yo la, ou wè k dèyè mikwo a la, se sa n te kapab rele, si yo te yon bon medya, nou ta rele yo bwòdkastè. Mo sa gen dwa twò wo pou yo. Mo sa ke nou di an, gen dwa twò wo pou yo, mo bwòdkastè an. Si w al pale de Oli, w al poze l kesyon, kisa k yon bwòdkastè? Li pa konnen l. Al mande Oli. Bon, m di w al mande Oli kisa ki yon bwòdkastè. M pa bezwen detaye bwòdkastè ba ou. Al mande Dadou, mande Guy Wewe, mande petèt Carel gen dwa konnen, men mande nèg sa yo kisa k yon bwòdkastè, mande Wilfrid Konpayi 20, mande yo kisa ki yon bwòdkastè. W ap tande kisa y ap di w. Bon, sa k Talk Show voye w al teste nèg yo. Al teste nèg yo anba yon post ke yo lage, poze yo kesyon sa. Mande yo kisa ki yon bwòdkastè, mande yo kesyon sa. M voye w al mande yo, sa k Talk Show voye w al mande yo. Lè w fin mande yo, fè nou konnen, komante yo, ebyen nou menm n ap ba w repons lan. N ap ba w repons lan. E si w al anndan chanèl sè a, chanèl Lex fè kanpe a, ebyen se Mighty Promo, ebyen si w al anndan l w ap jwenn podcast ke nou fè sou sa, ke nou bay repons otou de bwòdkastè, kisa k yon bwòdkastè. N ap bay repons. Paske jodi a, tande byen, nou, an nou sòti nan mouvman tout voum se do a. An nou sòti, an nou sòti anba lisans sa yo. An nou sòti anba lisans sa yo, tout voum se do. Nou pran HMI, instead ke pou nou pase o nivo de clean version nan, ebyen n ap pase atravè de dirty version nan. Nou p ap pase de clean version nan, n ap pase o nivo de dirty version nan. Nou p ap pase de mwayen ki pwòp lan, n ap pase de mwayen ki sal lan, ebyen se la ke nou vle pase, se la ke nou vle pase. Ou bezwen yon pwomosyon nan men yon atis, ebyen ou menm kòm yon medya, ebyen ki bezwen pwomosyon, se sa pou wè, an nou pran egzanp, lè yon radyo stasyon ayisyen ki Etazini la, ou tande ki legal, gade ladan l pou w janm wè si w ap jwenn yon reklam Coca-Cola, gade pou w janm wè si w ap jwenn yon reklam Budweiser, gade pou w wè si w ap jwenn yon reklam lòt ankò, ou p ap jwenn li. Paske nou sitèlman nou mete tèt nou nan ti koki, ebyen sa k pou nou pase o nivo de pwòp lan, pou n al chèche l lan, ebyen nou pa pral chèche l, ebyen on radyo stasyon latino ansanm avèk yon televizyon latino, ebyen lè w parèt ladan w ap jwenn, w ap jwenn reklam ni Coca-Cola, ni Pepsi, ni Sprite, ni tout, w ap jwenn tout, w ap jwenn tout tip de reklam yo anndan l. Men èske ou menm ki anndan kominote ayisyen an kòm yon radyo ki legal, ebyen èske ou pa ta ka jwenn li tou? Wi, ou te kapab jwenn li, paske li la pou ou, pou w jwenn li. Men, kisa k pase? Ou rete nan mouvman tout voum se do a, grosso modo a, ebyen la, ou wè, se diri pwa nwa, men kote pou al achte de twa grenn byè, men kote pou al achte de twa grenn mayi, men kote pou al achte, ebyen, de twa grenn diri, ebyen, se sa ke w tande nan radyo estasyon ayisyen, men kawopraktè sa, men l dis, men l dat lòt bò a la, men se sa, se sa. Li enpe difisil, wi, pou jwenn bon gwo, gwo radyo estasyon ameriken yo pou tande nan reklam kawopraktè nan yo. Li pa fasil pou jwenn yo. Li pa fasil pou jwenn yo. Men w ap jwenn de reklam. Paske yon reklam Coca-Cola ansanm avèk nan yon radyo estasyon, se yon kontra ke l ye. Gen dwa se yon kontra pou 5, 6 zan ke l ye. Gen dwa yon kontra sa ke l ye. Men, ki sa k pase? Nou pa pase o nivo de pwòp lan. Sa vle di, an nou sispann, an nou soti nan nivo dirty version nan, ann ale anndan clean version nan. An nou soti nan nivo sal lan, ann ale nan nivo pwòp lan. Ou bezwen yon pwomosyon nan men yon atis, ou bezwen pwomosyon, ebyen, tcheke, si w konnen l gen yon management k ap jere l, ekri yon lèt a yo menm, ebyen, ofri yo, men kisa ke w ap ofri yo atravè de pwomosyon ke ou pral fè pou yo an. Ou pa ka senpleman, ou di konsa, non, non, ou bezwen ekri yo, se pa nan bouch bagay yo fèt. Se pa nan bouch yo fèt. Se pa nan bouch. Oli ou bezwen pwomosyon otou de Bedjine Cadillac, ebyen, w ap ekri administrasyon an, ebyen, w ap fè yon lèt serye pou ekri administrasyon an, e kisa ke w pral ofri o nivo de package ke w genyen an, kisa ke w pral bay o nivo de package lan. Paske se pa vin pran nan men atis yo e nou p ap bay anyen. E m pa kwè nou gen yon package ki serye vre. Bon, nou soti nan 1960 jiska mentnan la, teknoloji ap avanse, nou pa konn kòman pou nou fè yon package, kòman ou pral fè package? Ou gen moun k ap travay ansanm avè w, ou gen pwofesyonèl ki ansanm avè w k ap travay pou travay yon package ansanm avè w? Ou pa konn, ou pa gen pwofesyonèl ki pou fè yon package ansanm avè w? Pa bay tèt ou manti, èske ou nan nivo kanibal lan? Si w pa nan nivo kanibal lan, ebyen ou pa bay tèt ou manti. Nou p ap pase o nivo de pwòp lan, men pou nou kraze yon kominote, pou nou debalorize yon kominote avèk mikwo a k nan men nou an. Avèk mikwo a, akoz ke nou genyen, nou, petèt Sak Twò Cho pa gen de moun k ap swiv li, men nou menm k ap fè anpil vakam nan, nou ka genyen nenpòt 50, 60, 70 mil moun k ap swiv nou. Nou ka genyen l, paske n ap fè vakam, nou gen yon pèp ki pa renmen, li pa renmen sa k rele clean, men l renmen sa k rele sal lan. Ebyen, li la pou l tande nou k ap lage bagay sal nan brenn li. E nou fè tout tan nou nèt, n ap lage bagay sal, soti ann Ayiti. E jodi a la, n ap gade, n ap wè tout nèg, prèske pifò nèg ki te jounalis ann Ayiti yo k vini Etazini la, jodi a la, ebyen se yo k ap fè plis tenten nan mikwo. Se yo k ap fè plis tenten nan mikwo jodi a la. Se yo wi. Lè m gade tout nèg yo, lè w ap tande tout nèg yo, o tout te pase nan radyo, tout te pase nan radyo, e se yo k ap fè plis. Tande byen, nou menm anndan Sak Twò Cho, nou te gen dwa pa, nou gen dwa pa janm, malgre nou pa janm di yon bagay ki mal, ni de Anie Alerte, ni de Rutshelle. Nou pa janm di l. Paske nou menm, nou toujou di w sa, nou konnen ki mizè moun sa yo pase yo menm pou yo fè yon grenn mizik. Se pa aksyonè sa yo ki dèyè mikwo a, ki pa konn mizè yon atis pase. Nou menm nou konnen l. Nou konnen l. E kwè m, sa ke n ap di w lan la anndan Sak Talk Show, nou pa fè l pou pale pou pale, nou konnen ki mizè on atis pase pou l sot on grenn mizik. Nou pa pa janm al ni voye monte sou ni Anie Alerte pral sot on pwodui, Rutshelle pral sot on pwodui pou nou di w konsa ke pwodui pa bon, pwodui pa bon. Nou pa, ou p ap janm tande sa nan bouch nou, paske nou menm nou konnen ki peripesi ke l ye. Ou poko janm, se yon bagay ou poko janm wè ou menm. Ou poko janm wè kote atis lan, li antre anndan studio a. Pandan l antre anndan studio a, ebyen, lè l antre, li antre a 5 è aprè midi, li pral soti anndan a 5 è di maten. Li, gen de fwa, lè l antre, li wonfle, paske on nèg k ap, on enjenyè k ap rekòde, ebyen, ka di w, ebyen, kijan on atis wonfle, li ka di w kòman l wonfle. Paske atis lan, lè l antre anndan studio a, gen de fwa menm, li konn menm soti lakay li, li bliye manje. Li konn soti lakay li, li bliye manje. Gen de fwa, li bliye manje a, li pa menm fokis nan manje pou l al dèyè manje non. Pou l rete, pou l fokis nan mizik ke, si gon lòt atis ki ap travay ansanm avè l ki vini, si atis lan ap fè erè nan mizik lan, ebyen pou li menm tou, pou l ap korije de erè k ap fèt anndan mizik lan, pou l ap di moun k ap rekòde a, kanpe la, an nou repran sa, kanpe la, an nou repran sa. Li pa dous. Li pa dous. Depi, ban m di w, depi nan sequencing, wi, li pa dous. Depi nan sequencing, li pa dous. Gen moun ki konn vini ansanm avèk lirik la nan men l, se li menm ki ekri l. Ebyen, li enpe difisil pou l drop li, pou sequence la l fèt. Tande byen sa, sa Talk Show ap di w lan la. Ebyen, nenpòt atis ka demanti nou nan sa. Atis la konn vini anndan. Paske lè w tande mizik lan, li vin soti jan w ap tande l lan. E pa konsa ke l soti vre. E pa konsa l te ye vre. Tande byen, se pa konsa ke l te ye vre. Jan w tande, ebyen ou menm ki vin ap tande bon melodi, bon bagay k ap sonnen nan zòrèy ou, se pa konsa ke l te ye vre. Se pa konsa ke l te ye. Se pa jan sa ke l te ye. Gen atis ki li fasil pou li. Depi l parèt anndan studio a banm, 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 l ale. Sa se moun ki gen don ke Bondye bay lan. Tande byen wi. Tande, sa moun ki gen don an, li pa gen twòp pwoblèm li menm. Li pa gen twòp pwoblèm. Gen moun ki gen don an pa, gen de fwa li pa menm ekri mizik menm. Ou konn kisa ke l bezwen? Li bezwen kè mizik lan. Tande wi. Li bezwen kè mizik lan. Espesyalman lè w pran rap. Lè w pran rap, gen anpil rapè ke w ap wè la, ebyen, ki pa janm ekri vre. Gen anpil rapè ki pa janm ekri, se senpleman tande kè mizik lan, ebyen yo menm, yo enpwovize. Gen de fwa yo pral fè freestyle lan, gen nèg k ap rekòde an, konn, nan freestyle lan, li konn tou kenbe, li konn tou kenbe freestyle lan. Li di si atis la pral fè erè lè l pral chante mizik la nan o nivo de pwòp clean vèsyon an, ebyen li konn kenbe freestyle lan. Si gen de fwa freestyle lan konn pi bèl ke sa moun nan pral chante a. Sa ke n ap di w lan la, ou ka on ti jan etone de sa. Ou ka etone de sa. N ap di w sa o nivo de rap, ebyen rap gen de fwa, ebyen freestyle lan, nèg la konn fin rekòde freestyle lan, li kenbe freestyle lan. Li kenbe freestyle lan la. Paske gen de fwa, sa ke w pral jwenn anndan freestyle lan, gen de fwa ou p ap jwenn li. Lè w pral antre anndan mizik lan, ou p ap jwenn li. Sa e pou atis ki gen don an, li menm, li pa nan pase twòp mizè anndan yon recording studio. Li pa nan pase twòp mizè. Li pa nan pase twòp mizè. Men nou di w, atis lan, anvan ke w vin tande l, epi mizik sa ke w ap tande, ke w renmen, ke w ap di se hit ke l ye an, epi li pa konsa konsa, li pase anpil mizè avan ke l vin fè l. Ke nèg sa yo ki nan mikwo pa konn bagay konsa, yo pa konnen l. Yo pa konnen l. Yo pa konnen atis lan, epi depi nan brit mizik lan, epi pou o nivo de pou al bay sequence mizik lan, pou voye l, gen atis ki se sequence senpleman, e ki pa nan voye live, paske ki di konsa ke m pral depanse twòp lajan pou m al chèche gita sa, pou nèg sa vin mete gita, pou nèg sa vin mete batri, tout sa. Gen atis, ebyen, ki konn, de nèg ki pwofesyonèl k ap sequence lan, ebyen, ki konn pa nan nivo ni pou al voye mizik, nou rele l pou al voye mizik lan live. E konsa ke nou, sa se tèm ke nou anplwaye pou li. Pou al voye mizik lan live, pou al chèche mizisyen pou vin jwe gita, pou vin jwe keyboard, pou vin jwe tout enstriman yo, pou vin jwe yo. Gen atis ki konn, on single atis gen de fwa, konn tou kenbe sequence lan, li soti mizik lan o nivo de sequence. E jodi an la ki vin pi fasil pou on atis, o nivo de Suno, ebyen, kounye a la, ou pa menm bezwen twòp, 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 twòp bagay. Ou pa menm bezwen twòp, twòp bagay. Ou ka, mizik ou ka sequence anndan Suno. Ou ka sequence anndan Suno. Apre sa, ou menm, w al chache mizisyen pou vin ba ou l menm jan, pou vin ba ou l menm jan. Sa vle di, nou menm anndan Sak Talk Show, nou pa la pou nou voye moute sou atis. Nou pa la pou nou voye moute sou atis. Nou senpleman, nou pa renmen jan HMI prale an, paske se nèg nan medya yo ki gate HMI. Se nèg nan medya yo ki gate atis yo. Se yo menm ki gate atis yo. Se pa atis yo ki gate HMI non. Se nèg ki nan medya ki gate atis yo. Nèg la, li menm, depi l jwenn on 3, 4, 500 dola, on 1000 dola, ebyen li ka joure atis, li ka di nenpòt bagay de atis lan. Ebyen, se pa pwomosyon ke l ap fè vre pou lòt atis lan. Men li la pou l atake pou lòt atis lan, men pa pwomosyon vre. Pa bliye nou se Sak Talk Show. Mèsi a tout zanmi k t ap swiv nou. Ou va jwenn nou nan yon lòt podcast ankò. E n ap di w, Oli, si w ap fè l pwofesyonèl, fè l pwofesyonèl. Si yo di konsa ke ou te nan radyo, ou te aprann rapid, vèsyon aprann rapid lan, li gen 2 vèsyon de li. Se sòv ou s on nèg ki pa konn anyen vre, oubyen aprann rapid lan vle di ou s on nèg ebyen ki te entèlijan pou aprann, ki konnen l byen. Ebyen si w konnen l byen, konsèy Sak Talk Show, ebyen fè l byen. Si w bezwen pwomosyon nan men Bedjine Kadilak, ekri yo, ekri, ekri, si w gon package, voye package lan ba yo. Di yo men kisa ke ou menm w ap ofri yo atravè de package pa w lan. Men pa debalorize yo. Kisa yo, kisa yo fè w? M ka menm panse menm, ou poko janm rankontre avèk Bedjine Kadilak on jou menm. Men kisa ke yo fè w? E jodi an la, si yo ta wè w nan lari, yo ta wè w on lòt kote, yo ta dwe epanye w paske yo pa konnen kisa ki anba men w. Si w pa gen kèk poud anba men w, yo ta sipoze epanye w. Paske gen de fwa, lè w ap pale nan bouch ou, sa w ap repete yo, ebyen, yo pi mal ke ta gen yon poud ou ta soufle l. Yo ta dwe, si yo ta jwenn ou yon kote, si yo ta wè w ap avanse sou yo, pou yo ta kouri, paske yo pa konnen kisa k anba zong ou. Nou se Sak Talk Show. Mèsi a tout zanmi k t ap swiv nou. Babay.